Bonjou, bonswa lasosyete. M pa bezwen di kiyès k ap pale a, nou gentan konn vwa deja. Pou moun k ap tande m nan maten, bonjou. Pou moun k ap tande m nan aprèmidi, bonswa. Bon, mwen jis fè ti vwa sa la pou m te fè nou konnen ke pèsonèl pou mesye avèk dam lan ki sot rele m nan, k ap di m pou m ba nou yon ti souf la. Donk, pou byen di nou, m panse ke nou konnen e pa sèl baz mwen an ki Kwadèboukè. M pa kont ke nou di m sa non. E m ap fè nou konnen ke m te gen nenpòt 3 mwa pral nan 4 mwa m pa janm sòti. Se avanyè la m resi sòti, avanyè m resi sòti. Sòti m sòti avanyè la, m annik pran yon trelè avèk yon bwat, bwat la al nan mache a, li ta prale, li ta pral debake yon bannann, m voye l ale. Aprè sa trelè a mwen menm m kenbe l. Mesye, lè kòlèg fè yon bagay, nou gentan konnen kòlèg pa lan kachotri. L ap di se li t fè l. Nèg pe, moun pa pran daso sou non kòlèg. Paske gen moun nan k ap pran ti telefòn nan men moun, l ap di e kòlèg. Kòlèg pa lan kad sa yo. Bon, lè baz kòlèg te fèt fòme, kòlèg pa t lan kad sa yo. Alevwa pou kounya. Kòlèg pa nan kad sa yo. Kad ti telefòn, bagay grapyay. Sa ka rive, m al pran yon kòb sou yon moun. Non gen yon bon kòb sou li, m al pran l sou li. Li gen yon so telefòn nan men l, m tou pran l. An tankou m al pou kòlèg oubyen nèg kòlèg pral desann Micho, pral fouye moun pran ti telefòn. Kèske sa vle di? Gade moun yo, ouvè je nou tande. Pa fouye non kòlèg la nan nenpòt bagay. Paske kòlèg pa nenpòt ki. E pou dam lan avèk mesye a ki te rele m pou bagay Fonparizyen an, ni nou, ni moun Fonparizyen, m ap fè nou konnen mwen m te gen nenpòt 2 ou 3 mwa m pa, non, 3 ou 4 mwa m pa janm sòti. E avè m te resi met pye m sou sòl la. E mwen ki te deyò a, e pa t lòt moun non. E mwen ki te deyò a. Konprann? Mwen ki te deyò a. Paske m te chwazi fè, m te chwazi di ke m fè sosyal, m pa t jwenn okenn moun reponn avè m. M met pye m sou sòl. Bon, m gen zam nan men m, e m gen grenn nan mounda m, e sòlda m gen grenn nan mounda yo. M met pye m sou sòl. Nou pa di nou pa ka mouri non. Lè jou a rive n ap mouri. E wi, lè jou a rive n ap mouri. Men w ap imajine w, nèg yo ap pase trelè, 5000 dola chak tèt trelè, e nèg yo ap pase bwat yo, gwo bwat yo, 3000 dola, mwayèn bwat yo, 2000 dola, yas yo, 1000 dola. Kèske sa vle di? Pandansetan nou nan yon peyi, lapolis la pou pwoteje e sèvi. Epi n ap fè lajan konsa? Mesye m pap ba nou manti wè. Si nou pa sispann nan bagay sa yo, m ap ba nou semèn sa la. Jodi dimanch, semèn sa k pral kòmanse la, m ba nou l. Nou pa sispann nan bagay sa yo, chofè, madan Sara, pran responsablite nou. Epi nou travèse a nèg sa yo, sa n jwenn se pa nou. Paske nou la pou n pwoteje, sèvi, nou pa ka fè malere abi konsa. Pandansetan n ap di bandi ap fè abi, pandansetan nou pi mal. M pa kont nou, gen vòlè tout jan. Gen tout tip de vòlè. M pa kont nou non. Nou pi mal. Chak krèm lan, m wè w t ap pouse bouda w, e mwen t ap teke lan vit ou a wi. M wè chak m teke lan vit ou a, ou fè bak. Ou te dwe fon rete. Mwen apre m ba w menm ou desann w al tann cha volim 6 la. Cha volim 6 la ou mèt poze w. E mwen kòlèg ki di w sa. E lemond ap tande. E lè m lan lari a, lè m rantre lan mounda m pou rantre anndan. E lan mounda m pou rantre anndan. E m p ap ba w manti. Kòm m wè w pa vle rantre lan mounda m, m ap pran w deyò a kanmenm. M pa ka pran w anndan, m ap pran w deyò a kanmenm. Ou pa konn plan may nèg sa. Ou tande w vin wè. M pa ka pran w deyò a, m ap pran w anndan kanmenm. Ou mèt poze w. Jou pou jou, dat pou dat. Kaka je pa linèt. Jwe a bèt la pa manyen ke l. Tande. E sèl sa m t ap di, m p ap kontinye non. M p ap pale plis. Ay mwen nou ret la kòlèg, kòlèg, kòlèg. Nou konn kiyès byen k ap fè l. M pa di moun, m pa di isi, m pa di sela. E ok, m pa bezwen kontinye. M rete la. Twòp chèn konn gate revèy. M rete la. E pase bòn jounen, pèp mwen an. M renmen nou anpil. Menm lè nou menm nou pa renmen m. E si nou te konn fè politik, m panse ke menm lè pandan se tan nou ap antann avèk nèg cha yo, e pa nèg cha yo nou ta antann, nou ta antann, nou ta al antann ansanm avèk lanmò, oubyen nou ta vin antann ansanm avè m. Mwen menm a lanmò nou ta met tèt nou ansanm, nou ta wè sa n ka fè. Men nou konn kouri, nou pa konn kache. Nou konn kouri, nou pa konn kache. Wè, n ap antann a nèg cha, n ap antann a bakòp. Wè, e vi nou nou riske. E vi nou nou riske. Ann egare. Pou nèg chen yo nou menm. Nou pa bezwen fè tèt cho mesye. Nou pa bezwen fè tèt cho. Nou mèt kwè m ke nou pa bezwen fè tèt cho. N ap di demen dimanch, jou a rive yo te bay 72 è tan bagay sa. Nou pa bezwen fè tèt cho mesye. Nou pa bezwen fè tèt cho. E mwen di nou sa. Pran san nou, pran tan nou. Kòm Babekyou te voye de twa nèg ba nou, nèg sa yo gen bèl wotè wi mesye, nèg sa yo wo wi, nèg sa yo gen bèl wotè, eta de nèg de bèl wotè mesye, nèg sa yo te ka travay pou lapolis la, yo te ka dèyè do, yo te ka tounen bodyguard de seri de gwo gwo zotobre, konprann, nèg sa yo, m wè nou mesye, m wè nou. M wè nou. ODV pa m lan sou nou. Gade non. Chen an pran son w, pran son w, pran tan w. Fè Babekyou ranfòse w nèg toujou. Anpi e kòm m wè komisè Woje vle ralanti kò l sou ou. Men komisè Woje l ap difisil anpil. Depi w gentan lan gang lan, w lan gang lan nèt. Retire kò l la l pa fasil. Sa k te di w al rantre tèt ou? Konprann? Kòm m wè komisyon ti jan vle ralanti kò l sou nou, e m pa konnen si l ap ba nou de twa cha, ba nou de twa cha. Nou te gen yon reyinyon nou t ap fè pou nou tande, pou nou teke Doudoun ansanm avèk Remi. Pa pran chans. Pa pran chans, mesye. Pa pran chans. Li p ap bon pou nou. Lè l pran, lè n fè l konsa, li p ap bon pou nou. Konprann? E pou le moman m wè n ap fè nou tèt nou, n ap fè tèt cho, pran san nou. Pran san nou. Pran san nou. Fè Babekyou ranfòse de twa ba nou nan nèg li voye ba nou yo. Api lè fini pran san nou. M ap ateri sou nou wi. M ap ateri sou nou. Jou m ap ateri sou nou an m ap fè nou konnen davans. Mwen menm m pa janm m pa janm renmen ba nèg kou sezi. M pa janm renmen pran nèg an lach. M di w m ap rantre, m ap rantre. Ou te wè l te lannwit depi m te gentan di w m ap rantre, m ap rantre. E pou pèp Kwadèmisyon nou menm nou pa bezwen fè kè sote. Depi nou tande kout bal demare, fèmen pòt nou. Depi n pa gen bandi ki rantre anndan lakay nou, nou fèmen l, fèmen pòt nou. Menm lòske nou ta gen bandi ki rantre anndan lakay nou, ki kache pandan se tan l ap kache poutèt pou kout bal pa pran l pou l pa mouri, nou pa bezwen fè kè sote. Nou menm, nou fwajil se vre, men nou pa reyaji menm jan avèk imoral ki rele, ki nan lapolis yo. Dayè nou menm, lè n rantre lan yon zòn, sa ka rive, n ap fè kout bal antre bandi a bandi, moun pran bal. Men nou pa boule kay moun, nou pa bay moun bal. Si w wè nou boule yon kay, ou mèt konnen sa e kay bandi parèy nou. Konprann? W ap imajine w, m gen polis ki ret bò lakay mwen, gen ki kite zòn bò lakay mwen. Konprann? Lè yo kite zòn nan konsa, epi pandansetan, m ap tande ke gen kay ki kase, bagay sa yo. Mesye met jeran lan kay nou. Lè nou kite zòn nan, nou gon krentif nou kite zòn nan, met jeran lan kay la. Si gon bagay men menm pou m ka konnen, paske konnen m pa gen baz pre kay nou. Menm paske m pa an afè avè nou. Si nou wè m nou moute sou mwen, m ap moute sou nou tou, paske nou gen zam nan men nou, m gen zam nan men m. M pa an afè avè nou. 5 a Milan la, m lan maren 12 la. E kè m fè m mal pou inosan k ap pran swen lan lopital la. Paske lè m desann, depi nèg yo al pran swen lan lopital ou a toujou, m ap tou frape w tou. Lè sa kè m ap fè m mal pou inosan yo t lan lopital la. E ou k ap pede ba nèg yo swen. Paske lè m te desann nan, gen anpil nèg ki te mouri t al lakay ou. Konprann? Gen anpil nèg ki mouri anndan, 5 a mit nan maren 12 la. Anpil nèg te mouri anndan. E polisye ki te swiv bakòp mwen an, lè m potko desann kot chen an, lè m te fin pase Kafou Chada, lè lòt 2 polisye yo m te klaksone yo, yo pa t konn kiyès ki te nan machin nan. M te pase m ale. Ou menm ou te chwazi swiv machin nan. Ou te vin nan mounda nou. Lè n te kanpe lan blokis la, lan mache a, devan mache a, maren an. E mwen k te ba w kat pòt la wi. E pa lòt nèg non. E mwen k te ba w kat pòt la, m te fout ou yon zoklo nan tèt ou a wi. M te pran zam nan epi m te di w ale a wi. Apre ou te moute moto ou te vire w ale a wi. Polisye gwo vant lan. E mwen kòlèg ki te sou sòl la lè sa. Ou pa t konnen w sezi. Kaka. Nou pa touye moun konsa. E lè moun nan sòti pou l touye nou, nou touye w. Konprann? Epi pèp maren, pèp Kwadèmisyon, pèp maren, pèp zòn sat la, ouvè bouda nou. Ouvè bouda nou laj, men senpleman lè m ap desann depi m fè nou konnen, aranje nou pou bal pa pran nou. Ay nou menm nou pa an afè a moun. Nou pa an afè a pèp. E nou pa anfas pèp, nou anfas lajan. Konprann? Tout lidè ap bay lòt baz lajan pou yo fè zam yo bèbè. Pandansetan nou menm lè nou fè zam nou bèbè, nou pa jwenn yon lidè t vin pale avè nou ki pou ba nou lajan. Nou pa ka fè l, nou pa ka kite l bèbè nèt non. E sa m t ap di nou. Pase bòn jounen.